Ricardo Nelson Hollywood se yonn nan sijè ki kenbe tout moun an alèn sou entènèt la. Se yonn nan sijè tou ki fè ke yon gwoup de moun ap eseye mete Ricardo Nelson anfas François Fednaelle poutan François Fednaelle se manman 2 pitit li. Bagay sa fè tout moun an penpan, Widiana, Christie yo tout an penpan, Jenny Queen nan menm li fin awoyo. Li ta pral monte sou entènèt la la pou l fè gwo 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 bout deklarasyon. Anndan videyo sa, ou pral gen chans konnen tout bagay. Ou pral konnen egzakteman kisa ki kache dèyè dosye Hollywood sa. Ou pral konnen èske Hollywood y ap pale a, èske sa ou konprann nan se li menm li ye vrèman. E ou pral konnen tou ki aksyon ke Jenny Queen li fenk poze la. Pa deplase non, rete la. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Non pa m se Claudino e pa bliye ou sou chanèl Clau Media. Misyon pa m se motive w, enfòme w e oryante w de tout sa k ap pase nan sinema ayisyen an ki konsène w antanke ayisyen. Avan m rantre nan manman penmba koze yo, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn moun ki toujou kite yon like pou nou anba chak grenn videyo ke nou poste sou chanèl sa. Yon remèsiman pou ou ki toujou pataje, ki toujou kòmante chak videyo ke nou mete. E n ap voye yon lòt remèsiman ki plis spesyal toujou pou chak grenn moun ki deja abòne, ki deja fè pati de grand famiy sa ki se Clau Media. E ou menm ki fenk kwaze nou tou, n ap mande w silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la kounya la menm, voye zye w anba, adwat videyo a, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, klike sou li. Aprè, w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou li ankò, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Dosye Hollywood k ap pale a, se yon dosye ke moun yo bay yon nivo, se yon dosye ke moun yo ap eseye bay opinyon yo sou li san ke yo pa konnen egzakteman kisa ke l ye. Mwen te pwomèt ou tout detay yo. M te fè yon entèvyou, m te fè yon ti pale ansanm avèk Nandy e li vini avèk detay yo. M pral ba w tande e aprè m pral ba w reyaksyon Jenny Queen. Kisa Jenny Queen vin di sou entènèt la? Men, nan dosye sa gen moun tankou Widiana, Christie, y ap eseye kòmsi itilize l kont Fednaelle, itilize Strong kont Fednaelle. Gen yon seri de moun ki pretann ke yo se moun k ap sipòte Jenny Queen, eseye itilize dosye sa kont Fednaelle. Konprann, gen manadjè Jenny Queen ki se Kadachikòf k ap eseye itilize dosye sa kont Fednaelle. Men, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa tout bagay yo atribye yo a Fednaelle pandan ke Fednaelle li menm, li pa yon moun kòmsi ki monte sou rezo a vin tire pwen nan moman la. Li pa reyaji sou dosye yo, li pa fè okenn pòs ki gen rapò ansanm avèk yo, epi se li yo vize, se li y ap eseye atake. Poukisa se Strong menm yo vle mete anfas li, poutan Strong se papa pitit li. Gen Valeria yo ta mete Valeria anfas li. Men non. Gen Sofia yo ta mete Sofia anfas li. Men non. Se paske moun sa yo yo menm yo konnen kisa egzakteman ki ap chèche, yo konnen kisa egzakteman ki ap jere. Men Bondye gran, François Fednaelle li travay anpil e se yon fanm ki gen yon pakèt kouraj. E gen madan Tony Mix e ki t ap fè yon ti jeu kesyon repons nan story Instagram ni, kote yo ta pral mande kisa l panse de Fednaelle e l ta pral reponn. Fedna s on fanm kouraj. Fedna s on fanm ki travay. Fedna s on fanm ki lite. Gen Shabba tou antanke atis avan yè ki te fè ti pale de Fednaelle e ki wè nan Fednaelle yon moun k ap travay, yon moun ki ka avanse. Gen Tony Mix aprè buzz ke yo t ap eseye fè aprè yon live ke Tony Mix te fin fè, yo t ap eseye atribye tout sa Tony Mix te di yo a François Fednaelle, ebyen Tony Mix te reyaji tou, m te fè yon video sou sa, kote l ta pral di hey non, Fednaelle travay anpil, pa itilize sa m di pou nou pote yo sou do François Fednaelle. Antouka, Ann tande Nandy ki t ap bay detay yo sou dosye Hollywood sa. E w ap sezi wi. Ou pral konnen kisa k gen nan lòj. Aprè, n ap rive sou dosye Jenny Queen nan. Se sa k fè m di nou, rete la, gade videyo a, pa rate anyen, paske sa k gen nan videyo a, sa k gen dèyè yo pa piti. Ann tande non. Si n ap gade bagay la, m wè anpil pale ap fèt la, pa gen konprann, yo pa konprann, menm fanatik JS yo pa konprann sa k ap pase a. Ban m di nou, s on casting ki ap fèt. Si nou ale sou paj, sou bagay You Hollywood la, n ap wè s on casting pou yon movie ki pral fèt k ap rele Èske nou dwe rete marye? Should we stay married? An kreyòl ki di èske nou dwe rete marye? S on casting bagay la ye, mezanmi. Se rele y ap rele tout moun, si nou al sou paj You Hollywood la n ap wè s on casting, ou ka voye tout bio, ou voye bio w ale, depi w kalifye y ap pran w. So yo gentan pran Strong deja, yo pran Valeria deja, yo pran Sofia deja, yo still bezwen moun toujou pou casting nan. Men, lòt yo menm pa konnen si se on bagay Hollywood, m tande wi yo gentan. Jenny gentan Hollywood ki pral mete rad long pou l chita bò kote mari l, yo pa konprann sa k ap fèt la. Wi Strong ka rive Hollywood yon jou depi l travay pou sa. Dayè s on gran aktè l ye, s on gran aktè l ye l ka rive Hollywood depi l travay pou sa. Menm jan gen kèk lòt aktè ayisyen ki rive Hollywood, ki se ki nan Los Angeles. Mezanmi pa fè tèt nou cho. Pa gen anyen ki di Strong rive Hollywood deja. L ap travay, si l travay li ka rive yon jou yo rele l, l al nan casting pou nan Los Angeles, yo ka pran l tou Hollywood. Menm jan nou wè l mete chita nou sou chèz kote l on pil lòt moun antoure li. Li kapab rive, ki pa yon pwoblèm, paske se li menm ki te kenbe sinema l la. Lè tout gran yo pa t la, li menm li te kenbe l. Si l rive, se pa yon pwoblèm. Men afè de di Strong gentan rive Hollywood la, se manti. S on casting ki ap fèt, y ap rele tout moun. Strong vini, tande wi, Strong vini ansanm avèk sa, n ap wè Strong vini avè l ki jou? 26 mas la. Poukisa? Pou l kouvri bagay Jenny afè Bahamas la, pou l twonpe nou tout. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Pou l twonpe nou tout, nou pa konprann bagay yo. Paske m wè pandan live sa ap fèt la la, m wè flyer Bahamas la, bagay dat la, kòmsi yo te voye pou avril, m wè yo Nou remete l pou 9 avril la. Strong vini ansanm avè l pou l kouvri pou Jenny pou zafè Bahamas la, paske si n ap gade, yo te di Jenny t ap Bahamas 26, tout moun t ap tann Jenny 26, poutan pa t gen Bahamas vre. So li vini ansanm avè l pou l kouvri l. Men pil egare yo ki pa menm konprann, oh Strong gentan rive Hollywood, Fednaelle egri. Poukisa pou Fedna egri de siksè Strong? Pandansetan si Strong ap fè siksè, Fednaelle ap manje kanmenm ladann paske l gen Ritz, li gen Nissa ladann. Poukisa pou l ta egri de li? Bon bann egare chita la oh Strong rive Hollywood. Bon m di nou, gen plizyè Hollywood. Ou wè la Florida. Florida gon kote ki rele Hollywood, Florida. Hollywood. Exactement, se exactement la m abite. Ok, bon wè sa. La kote m rete a la Texas, w ap jwenn yon kote nan Texas ki gen rele ki gen Hollywood. Tout kote gen Hollywood, men gen yon diferans nan Hollywood avèk Hollywood ki nan Los Angeles, ki kote tout gran aktè ameriken yo ye. Alò, eskize m, gen yon lakay mwen Ayiti, se match yo bay la. Hein? Alò se pou twonpe vijilans pèp la, paske yo konnen e pa tout moun ki konn anglè, depi yo mete a Hollywood, Zollywood, tout sa yo n ap konprann. Si n ap gade pou a Hollywood la, se, si n al gade ouvè yo, n ap wè se Verona ki ap, ki se li menm ki CEO bagay sa yo, ki ap òganize tankou casting nan, e piske Strong byen ansanm avèk Verona, so l konnen Strong konn jwe, li pran Strong paske l konnen se yon bon aktè l ye. Li pran Valeria paske l konnen Valeria se yon bon aktè l ye, ensi ke Sofia, paske nou konnen Sofia se fè pati de gran yo. Men zafè, ha? Nandy, Strong twonpe vijilans moun yo tou, paske li pa di si se yon casting. Ou konprann? Se sa menm. Li twonpe vijilans moun yo tou. Ou konprann sa m di w? Se sa menm. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa rann mwen kont sou, m pa gade flyer a byen pou m te wè se yon casting li ye tou. Paske si m te wè se yon casting li ye, m t ap gentan wè sa. Li menm li twonpe vijilans moun li yo tou. Ou konprann? Se sa menm. Se sa, ou konnen Ayisyen depi yo bezwen tonbe vijilans sou yo pale de twa mo fransè, pi fò pèp la Ayisyen se iletre, yo pa konn afè, yo pa konn fransè, yo pa konn anglè, depi yo bezwen mete yo, piske li mete a Hollywood la, tout gentan di li Hollywood. Non, se pa vre. Se pa vre. Gade, gade, peze sou You Hollywood la, n ap wè, n ap wè flyers la ki mete now casting. Ou ka, ou ka voye biyografi ou, ou ka nan email ki se a Hollywood la. So, depi ou kalifye. Nenpòt moun ka al patisipe nan bagay la yo pran. Nenpòt moun kapab patisipe. Depi ou kalifye ou voye biyo ou. Bon, pandan Jenny Crème ap pale tenten an, si Fednaelle postile, on ti moman l ka bon. Wi, depi ou voye biyografi ou, yo wè kontni ou, yo wè tout afè w, yo ka pran w ladann tou. Pa gen anyen de high level m wè jan y ap mete yo strong Hollywood, o se Hollywood, se si, non, pa gen bagay konsa. Tèt chaje mezanmi. Pa gen bagay konsa. Si nou klike, klike sou yo n ap wè gen A Hollywood, gen You Hollywood, gen He My Wood, gen Zollywood Magazine. Si nou klike sou Zollywood Magazine nan li menm, n ap wè se yon, se yon, se, n ap wè tout picture tout moun, n ap wè foto tout moun ki gen pou patisipe nan, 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 nan movie a ki pral fèt la. Nou wè gen lòt nasyon ki ladann tou. Se pa gen anyen de gran pou tande Strong gentan Hollywood, yo wè y ap fè tout pil vakam sa yo. Tout vakam sa yo wè Strong poste, jou l poste a, pou l kouvri Jenny, pou zafè li konnen yo pral fè anpil tole sou medya, yo ta pral bay Jenny gwo frap. Li vini avè l jou 26 la pou l kouvri Jenny. Men tout bagay la wi. Se vre. Men tout bagay la wi. Se vre, se pa manti. Se pa manti. Lòt, lòt, lòt gwo yo menm, menm, menm gentan poste, oh wi, Strong Hollywood, Fedna te rayi li, oh, li panse li te bloke l sou YouTube, li panse li pa t ap rive Hollywood, sesi, sela, yon bann egare k pa menm konn pye pawòl la, yo pa menm konn tèt pawòl la. Wi. Alò nou panse si Strong ta rive la, lè Strong rive, yo pral goute nan lajan an? Mwa y ap fè, y ap fè pwomosyon pou li la, yo pral goute nan lajan an? Se konsa bagay la li menm li ye, e Nandy bay tout eksplikasyon yo, e si ou ta bezwen plis ou ka ale anba paj Ricardo Nelson, oubyen anba paj moun k ap òganize bagay la egzakteman. Alò lè m di anba paj Ricardo Nelson an, se pou ka jwenn posiblite pou klike sou non kòmsi paj ke Ricardo Nelson li menm li tag yo, e la w ap kapab ale, w ap ka li e pou konprann egzakteman kisa ki kache dè bagay Zollywood, Nollywood, a Hollywood e Hollywood ke moun yo yo menm y ap di a. Se detay yo sa. Se konsa ke l ye. Konprann? E gen posiblite pou nenpòt lòt aktè, nenpòt lòt aktris ta patisipe paske se casting ke l ye, konprann? Yo pa kòmsi sible egzakteman kiyès kòmsi ki pou vini. Sèlman, yo gen kritè ke yo bay, konprann? Si kòmsi pa rapò a kritè yo santi w ka patisipe, w ale, ou postile, epi si w kalifye y ap pran w. Se menm jan Fednaelle te kapab ale, MK te kapab ale, ki se aktè, Konpa te kapab ale, ou konprann? Depi kòmsi nòm yo bay yo, ou konprann, ou respekte yo, epi ou gen ti anglè sou ou, yes, w ap kapab patisipe. Men jan ke moun yo pran bagay la kòmsi se sèl Ricardo Nelson ki te kapab patisipe, se sèl sesi, se sèl sela, kòmsi ki fè ke Ricardo Nelson li menm li la, men non. E gon pakèt nan moun sa yo, ann di gen Valeria, e gen Sofia, e gen lòt moun tou, ke se ekri moun k ap fè movie yo, yo menm yo ekri moun sa yo. E genyen Melou, Melou Stacy, ki Etazini, se pa Melou k ap jwe nan Les Conséquences du mensonge lan non, lòt la. Ok, yo te ekri tou pou pwojè sa. Epi Melou estime li di, hey, m pa vrèman gen ase anglè pou pwojè a, non, m p ap ka patisipe. Se jis pou montre nou nan nivo ke moun yo yo menm y ap pouse bagay la la, nan nivo ke moun yo yo menm y ap eseye pale sou entènèt la, se pa sa ke l ye vrèman. Gen Jenny Queen la ki ta pral monte sou Instagram yè, li ta pral pale e li ta pral di, Malgre moman difisil yo, malgre imilyasyon yo, malgre mwen viktim, pitit mwen ak manman m viktim de tout sa moun t ap di mal de mwen, mwen te rete la. Mwen te toujou kwè nan ou, malgre tout move jou, tout konplo, malgre gen anpil moun ki t ap minimize travay mwen lè m t ap kòmanse, pale m mal, men ou te la pou ede m, pou ede tout moun ki pran woulib sou do w, ki te vle detwi w. Mwen sonje se nan lari mwen te kòmanse choute ak fanmi m. Se moun k ap pase mwen te konn mande sèvis filme pou mwen. Ou te toujou ankouraje m. Se ti travay sa yo ki mennen gwo atis la jodi a. Se telefòn ki te konn sèvi m kamera. Wi, mwen aprann ke yo pa dwe minimize moun, paske sa yon moun ye jodi a, yon lòt moun ki travay ka vin sa tou. Nou tout se menm moun nou ye. Mwen aprann anpil bagay de vi a e mwen grandi. Mwen konn gen moman fache avè w men nou jere sa. Malgre distans, nou toujou bay youn lòt kouraj. Malgre solitid yo, mwen te toujou kwè nan kapasite w. Lè tout moun t ap rejete w t ap di w pa bon, t ap trete w de chyen, mwen te la. Mwen t ap swiv, mwen t ap kriye nan kè m, mwen t ap ramase betiz maten midi swa. Kòmantè sal fè kenken nan inbox mwen tankou yon moun ki fè yon krim grav. Mwen toujou parèt ak vizaj mwen byen fre pou yo pa wè m dezespere. Men se anndan kè m pou yon moun ta ye pou li wè jan jouman yo konn fè m mal. Mwen konn ba w kouraj pou w avanse. Ou konn ban m kouraj tou. Se sèl lanmou ki te ka fè nou ret ansanm. M ap renmen w pou moun ou ye a. Jodi a ou fè yon gran pa, mwen fyè de ou e mwen atann mwen ap wè plis toujou. Je suis fière d'être la femme de ta vie. Se konsa Jenny Queen li menm li ta pral fè yon pòs pou l di sou Instagram li la e pòs sa se pou l adrese li a Ricardo Nelson. Men sof ke nan pòs Jenny Queen nan gon seri de bagay l ap di. E Haitian Star Magazine di sa nan yon live ke l t ap fè, li te fè yon pòs. M pa gen pwoblèm yon moun k ap fè pòs pou Strong kòmsi ki franchi yon etap. E se pa sèlman Strong. Kòm se Strong ki moun li e li di sa pou Strong men l te ka di l pou Valeria, l te ka di l pou Sofia tou. Men, pandan w ap eseye fè pòs la, felisite Strong, di sesi, di sela, men pa pwofite de sa kòmsi pou w ap tire pwen kòmsi sou yon lòt moun. Ou konprann? W ap di ou te rete la. Ou te rete la kibò? Ebyen pandan w te rete la, ou te vle pou Fednaelle rete la avè w? Come on man. Ou konprann? Lè w ap di gen moun ki t ap joure Strong de chyen, se kòmsi w pa t konn joure lòt moun. A vle di moun te konn ap joure ou menm ou te fè silans. Men non! Nou te konn ap joure. E lè n te konn ap joure, nou te konn ap atake Fednaelle anpil anpil. Konprann? Yes ou te ka soti ba. Telefòn ou te ka konn sèvi w kamera. Men w rive nan yon moman la, ou fè ti feyton men w pa vrèman travay. Pou non w, ou konprann, pou kote ou soti, ou ta sipoze nan nivo Fednaelle. Si Fednaelle a 10 la, Jenny Queen a 6, Jenny Queen a 5. Ou konprann? M pa di sa kòmsi nan sans kòmsi pou m vin kritike. Men, se konsa ke l ye. Ou konprann? W ap di, gon pakèt moun ki pase sou do Strong. Paske se sou do l yo te dwe pase. Men moun ki pase sou do Strong yo, yo pa kanpe anfas Strong jounen jodi a non. Epi non sèlman sa, yo pa pase sou do Strong. Strong te la, Strong te bezwen moun pou l travay, li te oblije travay ansanm avèk moun sa yo. Strong pa t ap ka strong pou kont li. Konprann? Strong pa t ap janm ka strong pou kont li. Fòk li te gen lòt aktè, fòk li te gen lòt aktris. Sa pa rele pase sou do moun. Konprann? Fòk te gen sa. E nan nivo kòmsi m wè moun yo ap mete bagay la, li pa sa. Mwen menm m bat bravo pou Strong. Men, sa k ap fèt sou entènèt yo, m pa tolere yo. M pa renmen yo e se pa bèl ditou. Nou mete yon fen nan videyo a e gen yon videyo la m ap vini avè l. Branche, paske m pa vle w rate l. Babay tout moun, m renmen nou.